salye nou chak e m ap di nou byenvni nan videyo jodi an. E mwen pwofite moman sa pou ke mwen kapab remèsye nou chak ki deja abòne ansanm avèk chanèl Nou La Officiel lan. E nou menm ki ap gen opòtinite pou ke nou kapab gade videyo sa, n ap mande si w toutfwa ou pako abòne, e pwofite moman sa pou ke ou menm ou kapab fè l. Jodi a anndan videyo sa nou ap pral pale ou de kèk tip de brimad yon moun li menm li kapab pran nan lavi. Men avan menm nou avanse e se ta jis konnen kisa brimad la ke li menm li ye. E vèb lan ki se brime, lòske yon moun li brime nan lavi l, se yon moun ki sibi dè zeprèv oubyen dè pèsekisyon de tout sòt, e ki swa ki anpeche ke li menm li avanse, swa ki anpeche ke li konnen kiyès ke li menm li ye egzakteman. Byen, jan ke nou di, nou pral di ou egzakteman e ki kote e brimad sa yo yo menm yo kapab sòti. Nan tip de brimad ki egziste yo, nou pral pale ou de youn, men nou gen de ke nou menm nou chwazi ke nou vle pale de yo. Men anndan videyo a, e pou videyo a li menm li pa twò long, nou pral pale ou de youn ladan yo. Youn nan premye sous kote ke yon brimad yo yo sòti, se anndan fanmi yo. E dezyèm sous ke mwen konsidere, li se ou menm menm ki se pwòp sous de brimad. Ou kapab brime tèt ou pou kont ou, e gen plizyè eleman ki pral ki pwouve ke ou kapab brime pwòp tèt ou. Men mwen chwazi jodi a pou ke nou ka pale de brimad ki sòti anndan fanmi yo. E byen ke nou tout nou konnen ke la fami, li se youn nan selil enpòtan, li se yon enstitisyon ki enpòtan pou yon sosyete. Paske anndan fanmi yo, sa se la pou ke kèlkeswa moun nan, pou ke li aprann prensip de baz yo, e anndan fanmi lan, li kapab tou defini e kiyès ke w ap sòti demen. Yon moun ki gen yon timoun, se deja anndan lakay li, li gentan kòmanse fòme timoun sa, pèmèt ke timoun sa kapab gen yon konpòtman, oubyen ansenye li des sens de valè. Tout sa yo se anndan la fami pou kapab aprann bagay sa yo, e moun ke ou menm ou pral ye a, souvan yo konn di moun ke ou ye a, li se reflè fanmi an. Donk, konsa tou, menm jan ke fanmi an li kapab yon sous, e swa nou kapab di de benediksyon pou ou, men konsa li kapab vin kontrè la. Lè nou pale de kontrè la, kote ke e pwòp fanmi w li kapab pèmèt ou ou brime nan lavi w, pèmèt ke sa ke ou menm ou te vle fè, sa ou te vle pou ke ou reyisi rèv ou, yo menm yo pa rive reyalize. Donk, e se sa k fè nou di fanmi yo, li se yon sous de brimad, li se youn nan eleman ki rann anpil moun echwe nan lavi yo. Kòman sa li menm li ka rive fèt? Souvan nou leve anndan yon fanmi, swa nou al lekòl, si m pran egzanp sa, e lòske nou rive nan, nou fin fè etid klasik nou, e kèkfwa nou konn vle etidye yon pwofesyon ke petèt e se rèv nou, se sa ke nou menm nou te vle pou ke nou menm nou kapab fè. Men lefèt ke paran se li menm ki peye kòb li, li fè yon fason li manipile w, ou pa gen kontwòl tèt ou, li menm enpoze w, li di w ke si toutfwa w pa etidye sa, lekòl la p ap peye. Kounye a, ou menm, ou pa gen lechwa, ou oblije w ale, ou fè chwa paran. Ou fè sa ke li menm li mande w fè a. Byenke kounye a ou vin fè yon etid e kontre ou menm, epi pi devan w ap vin rann kont swa ou pa reyisi jan ke ou menm ou te swete a, ou swa ou medyòk nan sa ke ou etidye a, tout sa yo kounye a vin fè ke ou pa ka fè siksè. Kounye a, sa li se yon brimad ke finalman ke ou pran. Brimad sa ki kote l sòti? Anndan paran, paske paran w li te manipile w, ou pa gen sa ki rele libète, ou pa ka chwazi, e sa vin rann kont kounye a la, avni w vin sanse pase inapèsi, jan ke ou menm ou te kapab ye. E fanmi an osi, li konn vin rann kont ou pa ka bay, ou santi ke w pa gen valè, yo pa apresye w, ou pa janm fè anyen ki bon devan zye yo, e lè ou pa janm fè anyen ki bon devan zye yo, ou menm toutan ou santi w kilpabilize, sa vin anpeche ke ou vin rekonèt moun ke ou ye a egzakteman pa rapò avèk fanmi an, de lwa ke yo menm yo enpoze e ou menm ou dwe sibi lwa sa yo pa obeyisans, kounye a ou menm ou oblije brime lavi w nan sans sa. Donk, gen plizyè bagay ke fanmi an li menm li kapab enflije oubyen l ka kontrenn nou ladan yo. E lòske se fanmi nou ki toujou ap chwazi pou nou, ki toujou gen yon ansanm de desizyon ki prè pou ke yo menm yo pran yo, e kèkfwa se de desizyon ke nou menm nou pa t janm swete pran ditou. E lòske yo pran desizyon sa yo, sa yo ka rine nou pou tout lavi nou, pèmèt ke sa ke nou menm nou te vle fè, yo menm nou pa rive reyisi yo. Donk, nou dwe chanje konpòteman. Si nou rive nan yon moman ke nou santi ke nou brime, e se fanmi nou ki brime nou, e nou dwe chache yon estrateji pou ke nou menm nou kapab sòti nan sa ke nou menm nou ye an. Jan ke nan videyo avan yo, nou te pale kèk nan videyo kote ke nou pale de viktim e nou pale de libète. Lòske nou se paran nou ki ap manipile nou e ki ap pran tout desizyon pou nou, lè sa nou vin yon viktim, nou se yon viktim. E youn nan rezon ki vin fè nou yon viktim, se paske nou pa gen libète. Si ke nou te gen libète, lè sa nou te kapab pran pwòp desizyon nou. E mwen pote videyo sa pou nou, se yon fason pou ke nou menm nou kapab reflechi. Nan ki eta ke nou menm nou ye? Èske nou santi ke paran nou e manipile nou a twòp? Èske nou santi ke lavi nou brime, nou jwenn anpil brimad e brimad sa yo, yo sòti anndan fanmi nou? Si toutfwa nou menm nou sòti ke pou ke nou santi ke nou brime, nou gen yon bagay ke nou menm nou kapab fè. Se chanje konpòtman, jan ke nou te di nou deja. Chanje konpòtman, sa pa vle di ke nou di pou ke nou swa derespekte paran nou, swa fè yo de bagay ki pa bon, men gon fason ke ou menm ou ka itilize pou ke nou menm nou pa viktim nan fason sa, e yon fason sa ke nou menm nou vle oubyen nou reve pou ke nou menm nou te reyalize, afen ke nou ka reyalize yo. Se ap vrèman enpòtan si ke nou chèche pou ke nou kapab gen libète nou. Jan ke nou te di, lè nou te pale de libète, yo pa fè pèsòn kado libète. Se ou menm ki pou pran libète w. Si toutfwa ou kite yon moun ba w libète, pi devan li kapab pran libète sa. Ay, libète w, se ou k chwazi pran libète w. Pèsòn moun pa ba moun libète. Yo pa fè kado libète. Libète, li pa se yon bagay ke yo ap vann. Sa vle di, ou menm pèsonèl ki dwe pran libète w, yon fason pou ke ou menm ou ka rive e sòti nan eta de viktim ke ou menm ou ye an. E mwen kontan pou ke nou te ka pataje ti videyo sa ansanm avèk nou. E nou menm ki tande videyo sa rive jiske la, n ap mande pou ke ou kapab toujou kite yon kòmantè. E kòmantè ou yo ap itil nou e ap pèmèt ke nou menm nou kapab konnen e kisa ki pa bon e kisa ki bon, kisa ke nou menm nou dwe amelyore. E chak fwa ke nou fè yo, sa ap fè nou vrèman, vrèman plezi. E nan pwochèn videyo ke nou ap gen pou ke nou ka pote pou nou, pwobableman nan semèn ki ap vini an, e lè sa nou ka pral pale kòman ou menm pèsonèl ou kapab yon sous de brimad pou tèt ou. Ou ka rine tèt ou e pèmèt rèv ou yo, yo menm yo pa reyalize. E se te yon plezi pou ke nou te kapab pataje videyo sa ansanm avèk ou. Mèsi, à la prochaine.